pa konn sa k ap pase konsa non. M vin, m te nan lari Matri. M soti, lè m tounen ankò m pa jwenn kote l ye. E l pa konn fè tout tan sa yo deyò. M vrèman pa santi m alèz non. M santi m tris la wi. M pa konn sa m dwe fè non. E l pa gen telefòn nan men l pou m ka rele. Ay sa men. M pa ka ret chita la konsa non. Fò m oblije al chèche nan lari a men. Li wè m te ka jwenn li men. Yo, sa w ap fè? Oh, ah, man, kòman sa m ap fè a? Monchè, m ba w respè, papa. E pa nenpòt nèg ki t ap fè bagay sa. Sa m fè a, m fè l deja. Ah, bon. Kounya, bay yo nan mwen yo la kounya frè. Ou mèt poze m ap jere sa, monchè. Ou pou jere. Ah, e vin gen bon, m sa fè avèk m gade. Yo, bon, sa k pase a, l pase nèt. Mwen kwè l sou bouch li. Te gentan ede m, ede m deja, men. Ou sa m di? Yeah. Tifi a gentan pran anpil kou deja. Si m jwenn misye, m p ap kite l ale non. Non, monchè, oh. Mwen t ap kite l ale ou menm. Yo, ban m di w yon bagay. Kòm nou te negosye deja, m fin ba w bras la, ou prale baz. Zipe bouch lan nèt. Plat. Anyen bagay al rakonte moun bagay. Mwen menm piti m te kwaze kabòkò a. Piti sa ki ta ka esplike w bagay yo. Kiyès monchè? Pa soufle m sa menm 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 menm. Non monchè, an palan de sa. Mawote sa la san vre menm. Ou pa ka ale avèk moun. Ou konnen moto m te zonbi. Kèk moun te ka wè nou pa konprann. Antouka, jèn nan. M ap se kon mawo men. Sa bon bagay. Gad ti mawo sa. Gad si sa bon pou ou. Pa bezwen al ak sa ankò non. Kite l la monchè. Oh. Yo, big. Pa cho non, e jan m di w la frè m. Bon, m pa Epi mwen m pral pale avè l. Non, men pa cho monchè, veye zo sèlman men. Yeah, yeah. N ap pale. Tout sa e fè w la fè sa. Ay! Fò m ba rele Giovanni. Kote sa ye menm? Yo, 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 sa k genyen menm? M la monchè, ou vin tcheke m ou pa jwenn mwen. Gen kèk bagay m ta jere mwen. Yo, m ap bezwen w nan street e kote n konn jwe pokè a, e menm. Yeah. M ap tann ou kout ijan, e menm. Ki bagay w okipe sa? Kounya baz, kounya. Ijan. Ebyen ok frè m. Ki manje misye ap pale m la? Misye pa janm pa pale de bagay manje li menm. Kounya la, ou mèt vini menn. W ap jwenn bagay pou manje, ou mèt vini. Yeah. Yo, ok. Sa ki moun? Sa moun jan konsa? Mwen gen bagay k ap pase. Wi, men pou sa, pou sa, avanse kote monchè. Sa ki? Non, ou rele m jis la menm, poko pran anyen non men, rele m jis la menm. Non, bout fò konsa menm sa. Oh, yes, sa sa pase, mwen depi rele m la menm. Pokè n pral jwe menm. On kou kat n ap pran. Yo, n ap jwe pokè, men mwen jodi a la. Sa ki? Lè gen nèg k ap manje lajan w, e sove yo. Kòman? Sove yo. Kiyès sa? Oh! Spencer! Kisa menm? Kisa? E pa se tòg la? E li menm? Sa w fè la menm? Ou anraje monchè! Yo, kòman sa m fè a frè m? Oh, tifi a pa gen anyen pou l wè avèk sa non menm. Li pa gen anyen pou l wè avèk sa? Oh! E pa fanmi tòg li ye? Ou ta jere ak tòg menm! E ben menm kan? E pa ak fi ou konnen m avè w menm, ou konnen tout sa w ap fè m avè w menm. Ah monchè, e tòg pou te jere monchè, ou pa ka jere sèl menm. Tòg pou m te jere, si m te jwenn tòg la? E ben e sèl la k pral fè m jwenn li. Kòman sa? M ap rele, m ap di men sa l Men degaje w fè. Yo! M pral rele l. Lè fini tounen, ou pa ka rele m pou jan de misyon sa yo, e konsa w fè m vini men. Sa men, ou ka chanje w nan Non monchè. Dayè m pa konn ki bò w te ye, m pa konn si e kote w te ye. Yo, yo, men m pa ka ret anpil tan non men. Fò m al chanje men. Ou rele m pou jan de misyon sa yo epi men degaje w men. Men al chanje w mete yon lòt jan monchè. Yo, apre sa men m pa fin renmen sa non men. Kisa menm? Sè a menm. Pito e tòb ou te jwe, si e tòb ou renmen avè w 100 pou 100 men. Ou konn sa k pral pase la? Èske w ap jwenn tòb? W ap jwenn li? Yo, depi, bon, depi men sèl la nan menm monchè. Anben oke men. Mwen ou konnen m avè w men. Nan tout sa w ye men. Pa ba l kou non papa. Non, pa ba l kou men. Li inosan men. M pral chanje men. M pral met rad sou mwen men. M pral mete m gen. M ap tann ou kounya a papa. Tann mwen la. Ye men. Yo, sa w gen menm? Sa w gen menm? Wouch! La ti kouri m kouri pou m vin di w sa la Tòg. Kisa menm? Nou mele, nou mele, nou pran nan cho. Yo, m deja panse la menm, kisa menm? Wa! Spencer kidnape sò la. Ok. Li kidnape l, li kidnape l, li kidnape l. Ki jan w fè konn sa menm? E, misye rele m. E kote l la m sot la? Konnen m pa ka, m pa ka parèt konsa konsa. M di misye m pral met rad sou mwen. Wè misye, m sot pale a misye la, m rive lòt bò a men nèg yo bat tifi a byen bat baz. Yo tiye l anba kalòt. Yo pa ni ki plan w wè, kisa w wè m te ka fè menm? Misye pral rele w. Kot telefòn ou la? Wi la. Misye pral rele w. Misye ap di pou vin kote l lòt bò a. Epi pou mache a kòb la. M pa konn si w gen kòb pou misye ka libere sò w la menm. Mwen menm m ale menm. E rad m pral met sou mwen la, se misye mete m sou kou. M pa ka vin sou sa. E m pa t konnen menm. Lajan menm, lajan nan moman sa baz. Ok, m konn sa m ap fè menm. Enben ok menm, n ap jere tout bagay menm. M pa rete. M sou kont ou menm. Ou sou kont mwen menm. M pa rete non menm. M ale tande. M ale. M ale, m ale. Yo, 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 yo. Degaje nou, degaje nou, degaje nou. Fòk m ta rele misye. Rele misye menm. M pa gen nimewo, non. Fè vit, fè vit menm. Paske ou gentan mete m nan tranp la, papa. Pa ki sa kòmanse? 30. 33. 02. 02. 16. Rele misye. Alo. Frè. Spencer menm. Yeah, ban m di w yon bagay frè. Ou wè m ankò ap chache sòl la, ou pa jwenn li? Enben l nan men nou la frè. W ap fè yon fason, w ap fè yon fason, w ap fè yon fason ou vin dèyè l la baz. Sinon l ap pran plis kou ke jan l masakre a la. Yeah men, w ap vin dèyè l ankò pwoblèm nan. Oh, ki tenten w pale la, pa tire l tire w pito. Ebyen e la ou la wi. Vini pa vini avè m pa avèti lapolis. Bon m di w frè. Kote n konn jwe pokè a, ou raple w kote n te konn jwe pokè, kote w ap fè koken an, la. La baz w ap vin remèt mwen kòb mwen baz. Si w vin a lapolis, on grenn bal nan tèt. Apre se m al nan prizon, on grenn bal nan tèt. Ou menm si w la w ap pran kòb. Yeah man. Ah, ki. Sa vin pa nan prizon menm. Men misye, men misye, men misye. Ou gade, Kot lajan? Ou pot ba yo menm. Gade, m pa pran pawòl nan men w jodi a la, frè. Men sa w la. Men sa w la, men. Yo wè si machin kòb la mèt tou depoze kòb la. Tou depoze l atè a la. Gade, e, se pa met Babilòn la sou kou. Veye pou Non, mesye, gade, m p ap vin, m p ap fè sa paske m konnen m ta nan defann. Erè kisa menm? Paske m konnen si m pa konn sitiyasyon an. Ou wè sa k pase l? Leve, leve, leve. Ou wè sa k pase l? M konnen sou konsyans mwen la. Èske ou wè sa k pase l? Enben kounye a la, poukisa w ap kite vòlè, w ap kite gang? Nou mèt libere m la tou. A kisa? Libere yo kisa? Libere kisa? Libere. ba w zam nan. Mesye. Fout ou atè. Mesye, si m te konn ki sikonstans ki fè m ap Ki sikonstans? Ki sikonstans? Mesye. Ki sikonstans? W ap kòmanse pran gwo kout pye nan tèt ou la. Ki sikonstans? Ki sikonstans? Mesye, wè. Ki sikonstans? Manmi mouri kite sista nan men m depi lè l ap fè sizyèm ane. E mwen menm lè sa m te nan nevyèm, m oblije kanpe lekòl pou m ka brase, pou m ka fèmen kay, ba l manje. Paske m pa t vle kite l al nan lari pou kenpòt nèg al ansent li pou l ban m de pwoblèm alafwa mesye. Ba, yo, bagay sa regade m. Non, yo. M pa di regade nou men eseye mete nou nan plas nou pou wè. Nou mèt libere l epi nou kenbe l. Libere l. Li goumen. N ap libere l, n ap kenbe misye. N ap kenbe misye. Avanse. Avanse. Vini. Avanse. Hey. Leve, leve, leve. Leve, leve. Ou ka mache, gade l. Mache! Mache! Sa vle di mwen pou pote l tou? Leve. Pran misye, pran misye, pran misye. Mare misye. Mare misye. M ap mennen n ale. M ap mennen n ale. Se li mèt tire m nou fini. Mare misye. Ou konn sa k pral pase w la? Ou konn sa k pral pase w? Sa pa bezwen kriye cheri. E menm nan lanmou m ap toujou. M pral avè l. M pral mete l devan. Epi gade, m pral mete w devan. Rele polis. Mwen deyò fè. E son efò la k ap peye wi. Gade. Bon, sa gen menm M gentan jere tout bagay, m gentan voye manzè ale. Ou voye l ale? M voye l ale. Pa gen moun pou wè ti. Pa gen moun. Kounya la nou an afa misye. Ah, m gentan mete tèt li la deja, monchè. An afa misye cheri. A nou pral peye pou tout sa w sot fè yo la. Pou tout sa w te fè yo. Se pa mache ak kòb sou li menm m ap toufe misye baz. Plat, plat, kite sa nan men m. Ou mèt ban m sa. Kite sa nan men m pou m jere sa. Kòm jere, kòm jere tout bagay. Kite sa. Kite sa. Vin ankò. Ou pap konnen. Ale kò. Yo, yo, gade. Giovanni, ban m zam nan. Yo di a fò m tou touye misye. Ey, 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 non, non, non. Ban mwen. Kisa? Ban mwen, mwen, vini, vini, vini. Poukisa menm? Vini, vini monchè. Pa koute kòlò monchè, vini, vini, vini. Vini, ban m di w. M pa vle moun ansanm. M pa vle w enplike nan krim misye. Ou gentan fè tout sa pou te fè. Mwen menm, ou konnen mwen menm e patnè w m ye, m prèt pou m fè sa pou ou. Ban m, ban m, ban m yon ti kòb pou m debarase m de kadav la. Ban m yon ti kòb. Èske w ap touye misye? M ap touye, m ap touye. Pa touye, epi m ap debarase m de kò a. Ban m yon ti kòb pou m debarase m de kadav la. Yo, sèlman 1000 goud m gen sou mwen la. Ban mwen, ban mwen, ban mwen. Ban m yon ti kòb. Ok. Enben, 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 la, ale pou ale. Mwen menm m ap jere tout rès la. Al lakay ou menm, bese ton menm. Yo, m pa vle ale kite. Non men, non talè, pa gade menm. Bese tanperaman w menm, bese tansyon w menm. Antre lakay ou, repoze w, oubyen m pa konnen si w ap fè yon ti tan deyò, epi mwen menm m ap jere misye. Kilè w ap fè sa la menm? Kounya la menm, m ap debarase m de kadav la la menm. M gen bagay pou sa menm, m gen materyèl menm. Ou mèt ale menm, jere may ou menm. Epi mwen menm m ap bare sa. Dan, cheri. Jere sa menm. Klè! Sa gentan jere deja menm. Yo, kon fason aprè sa w a di m sa k pase. Anben oke menn, yo. Yo, misye fè nou twòp kou menn. Ou pral peye sa la jodi a cheri. Fuck you man. Fuck you. Jere sa papa. Epi ou menm, gade jodi a e dènye jou pou soupe a jodi tande. Ou konprann sa m di w lan? Dènye jou.